Ou wè kisa l ye? Avyon. So nou vin pale de aviyasyon. Brace for impact. Se tèm aviyasyon ke nou pral gen pou nou pale ansanm jodi a. This is the captain. Brace for impact. Brace for impact. Brace for impact. Tèm sa, li esansyèl pou w konnen l, Ayisyen. De nos jours, nou konnen ke nou vwayaje anpil. E ou menm ki poko vwayaje, ou espere yon jou ke w ap vwayaje kanmenm. Sa vle di ke li enpòtan pou konnen de tèm nan aviyasyon ki ap ede w mete pè ou genyen pou avyon de kote oubyen ki ap ede w garanti sekirite w lè w moute avyon. Brace for impact, se kisa l ye? Se yon tèm ki itilize pa sèlman nan aviyasyon, men nan aviyasyon, li itilize espesyalman nan ka dijans. Ka dijans, e pli patikilyèman lè gen yon aterisaj dijans, e swa ke avyon an li gen yon pàn teknik, li sipoze ateri nan yon milye ki pa pwopis. Nou wè sa se pozisyon brace for impact. Se pozisyon ke ou sipoze pran jan w wè l la. Pa fè l konsa. Si w fè l konsa, w ap pran frakti nan pati ke w montre w an wouj yo. Ok? Ou sipoze konn kòman pou aplike brace for impact jan w wè nan videyo an la. Brace for impact lan kisa l ye? Se yon kri de justesse oubyen yon kri de, kòman ta di sa, de yon kri d'exhortation ke w ap tande nan bouch manm dekipaj yo, ot otès yo, kapitèn nan. E alafen, lè avyon an li pral genyen pou li ateri, pou l fè yon aterisaj d'urgence. Brace for impact, li nesesè pou aprann fè l e fè l nan moman sa a pou evite e ke ou pran de frakti ki grav e nan aterisaj dijans lan oubyen pou menm evite ke ou pa mouri. Ok? Nan ka ke ou pa konn kijan pou fè yon brace for impact, sa ka koute w vi w oubyen ka koute w nenpòt pati ki enpòtan nan kò w. Brace for impact, li pa sèlman itilize nan avyon sèlman. Si w konn tèm sa ou aplike l, li itilize osi lè ou nan machin, lè ou nan bis, lè ou nan tren, lè ou nan anpil lòt mwayen de transpò ke ou kapab itilize nan ka daksidan pou diminye risk de frakti lè gen yon aksidan ki anonse. Brace for impact se pa yon son ke ankenn moun anvi tande, men malerezman sa konn rive.